Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a lè w ap gade videyo a. Se zanmi pa w Jini ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Alò, an pasan, m ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl mwen an, e chak grenn moun osi ki toujou lese yon kòmantè, e chak grenn moun ki toujou kite yon like sou videyo m yo. E ou menm ki poko abòne a, M wè w wi. Kisa w ap tann pou abòne avèk chèn Juni 509 la? Kisa w ap tann? Poutan ou pa peye anyen pou gade videyo m yo, ou pa peye anyen pou abòne. Al abòne, dakò? Al abòne. Paske chèn sa, se yon ti chèn ki vrèman enteresan pou moun ki konprann vrèman sa k ap fèt sou chèn sa. Paske chèn sa, mwen pote bokou bagay kilti jeneral pou nou, kòm kòman pou fè pou vwayaje nan yon peyi ke w poko konnen, kòman pou fè yon bon ti pla, kòman pou fè yon bèl ti kwafi. E sou chèn sa, kisa k gen sou chèn sa ankò? Reste branche epi w ap konn sa k gen sou chèn sa ankò. Ok. Si toutfwa, ou menm k ap gade m la, ou ta renmen pou m fè yon bagay pou, kòmsi yon challenge, alò, anvwaye m tout sa w ta renmen demande m nan, anvwaye m tout sa ou ta renmen, kesyon w ta renmen poze m nan, sou chèn nan, an kòmantè, epi mwen menm m ap leve defi yo, paske m la pou m leve defi. Men sou chèn mwen an, ou p ap vrèman jwenn prank sou chèn mwen an, ok? Ou p ap vrèman jwenn sa sou chèn mwen an. Pou menm k ap gade m kèlke jou, ou wè ke pa gen prank sou chanèl mwen an, ok? Pa gen bagay sa. Men, sa ki sou chèn nan, yo enteresan. Nou pa ka di pa enteresan. Non, yo enteresan. Soyons sérieux, soyons sérieux. Sa k ap pase sou chèn nan, li enteresan. N'est-ce pas? Li enteresan. Sa k ap pase sou chèn Juni 509 la, yo enteresan. Alò, pataje videyo m yo, ok? Pataje videyo m yo, e mèsi, mèsi, mèsi avèk ou menm ki deja abòne, paske ou konnen chèn sa ap pote bokou bèl bagay pou ou lakay ou. Lan videyo sa, mwen pral prezante nou kèlke ti objè ki vrèman, vrèman danjere, poutan n ap itilize yo toulejou o kotidyen. Objè sa yo m pral prezante nou an, fòk nou toujou fè atansyon avèk yo, paske se pa nou ki fè yo. Paske se pa nou ki fè yo, ok? Se pa nou ki fè yo, fòk nou fè atansyon avèk yo. E poukisa m di nou pou nou fè atansyon avèk yo? Paske sa peut être mortel. Ok, ça peut être mortel lè n ap itilize ti aparèy sa yo mwen pral montre nou an. M ap kòmanse pa pli danjere yo pou m fini pa mwen danjere yo. Ok, yo danjere, il faut que nou fè atansyon. Dakò? Il faut que nou fè atansyon lè n ap itilize ti aparèy sa yo mwen pral montre nou an. Ok, la se premye aparèy m ap montre nou ki danjere. Aparèy sa, mwen menm kote mwen menm m ap viv lan, li rele kòkòt minit. Poukwa yo rele kòkòt minit? Se paske lè ou mete yon bagay ladan l, li kwit vit. Kòmsi si w ap kwit yon pwa sèk, ou mete l ladan l, l ap kwit pli vit si ou t ap bouyi l ladan yon chodyè kòm sesi. Epi, Osi, poukisa li danjere? Li danjere paske si toutfwa w ap bouyi yon pwa ladan l, ou pa mete ase dlo, epi li vin sèch, li ap eksploze. E lè l eksploze, nou konnen lè yon bagay eksploze, ki dega li ka fè, kay la ka pran dife, epi si gon moun la, moun nan ap brile, e se trè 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 danjere. Epi, lè aparèy sa w ap itilize l, fòk deja 1 pou w byen, byen, byen bouche l, ok, fòk ou byen bouche l, de 2 kote sa yo, fòk ou byen bouche l nan tèt sa. Answit, lè ou fin bouche l, fòk ou pa bliye, avan ou balanse dife, avan ou limen dife a, pou mete ti tèt sa ladan l. Sa fè 2. E lè w ap itilize l, non sèlman fòk ou pa bliye mete tèt la ladan l, e si tèt la ladan l osi, fòk ou pa, tan l ap bouyi a, pou anlve tèt la. Ok, Fòk ou pa anlve tèt la. Si w anlve tèt la osi, tan l ap bouyi, li ka eksploze. Men, avan ou retire sa, tèt sa, fòk ou etenn dife a. Ou etenn dife a, epi ou ka ouvri sa pou fè lè sòti nan dife a, lan kòkòt minit lan, pou kite tout, tout, tout lè ki te ladann yo sòti, pou lè yo sòti. Paske si w annik retire sa, epi ou ouvri kouvèti a, li ka eksploze. Men, kòm pou sèvi l, w ap etenn dife a, ou lèse l trankil sou dife a. L ap fè yon bann bri, kòmsi w ap santi tout van yo ap soti ladan l, w ap santi tout van soti ladan l. Lè w pa santi, lè w pa tande gen ti van ki soti ladan l ditou, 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 ditou. Ou menm ki poko itilize l ditou, lè w pa tande gen van ladan l menm, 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 ou pa tande okenn bri k ap soti ladan l, se lè sa a w ap ka ouvri sa epi w ap ouvri tèt la. Dezyèm bagay n ap itilize lakay nou toulejou ki vrèman danjere, se mikwowond. Ok? Yon mikwowond, li vrèman danjere lè w ap itilize l. Lè w ap itilize l, mikwowond lan, fòk ou fè atansyon toujou pou la pa gen dlo. Dakò? Pou la pa gen dlo. Lè w ap itilize mikwowond nan, fòk ou toujou gade si la pa gen dlo. E si w ap netwaye mikwowond nan, fòk ou netwaye mikwowond nan avèk yon twal mouye ou vrèman byen seche l. E twal mouye sa ou vrèman byen seche a, toujou mete yon ti vinèg ladan l pou anlve mikwòb lan mikwowond lan. Toujou mete yon ti vinèg lè w ap netwaye mikwowond ou pou retire mikwòb. E lè w fin retire mikwòb ladan l, lave asyèt la, ok, lave asyèt la, lese asyèt la sèch, epi retire mikwòb yo, epi lese mikwowond lan ouvri yon ti pe pou lè ka pase ladan l pou touye mikwòb ki anndan mikwowond lan, menm si ou netwaye l avèk yon ti twal mouye vinèg. Epi, mwen konseye nou piga nou bouyi dlo lan mikwowond lan, paske si n ap bouyi dlo ladan l, dlo a tonbe, li pase anba asyèt la, nou gen dwa pa konn si l gen dlo, epi nou al itilize l, sa ka être mortel pou nou answit. Epi, pa bouyi lèt ladan l osi, paske si w ap bouyi lèt la, lèt la bouyi, li monte, li tonbe ladan l osi, ou pa wè ke anba asyèt la gen dlo, li ka danjere pou ou. Aprè, pou moun k ap viv lan peyi kote li fè frèt yo, fòk ou fè atansyon avèk chofaj lan kay la. Gen chofaj ki fè de bagay an menm tan. Swa li se chofaj lè ivè, swa li se laklim lè ete. Fòk ou fè vrèman trè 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 atansyon lè se ivè pou ou pa ouvri rad mouye desi, ok? Pou pa ouvri rad mouye sou chofaj lan, e pou pa mete lenj mouye, anfèt rad mouye, rad lenj se la menm choz, pou pa mete rad mouye osi kouvri l, kòmsi pou pa kouvri l avèk yon rad ki mouye, e menm si se yon rad ki sèk osi, fòk ou pa mete l sou li paske se entèdi pou mete, pou bouche chofaj lan. Paske chofaj la, depi l pa jwenn lè, li ka eksploze. Si kòmsi ou mete yon rad bouche l. Kòman m te ka montre nou sa? Ok, atann mwen 2 minit. Kòm sa, si ou vle rad ou sèk, epi w al mete rad la sou li kòm sa, li ka riske eksploze, brile kay la, brile tout moun ki anndan kay sa, paske li danjere pou kouvri l. Chofaj lan se kòmsi gen yon bagay k ap alimante l, alimante. Kòman l ap alimante? Se lè la. Lè la k ap alimante chofaj la. Si ou bouche chofaj lan, w ap enpeche lè chofaj la, epi li ka eksploze. Fòk nou fè atansyon, piga nou janm kouvri chofaj yo, piga nou janm mete rad sou chofaj yo. Menm si nou ta bezwen yon rad pou n al travay le landemen, li mouye, mezanmi, piga nou mete l prè chofaj la, padon. Nou ka jis mete yon chèz devan chofaj lan, pa kole avèk chofaj lan. Nou mete yon chèz devan chofaj lan, epi nou mete rad la sou chèz, sou tèt chèz la. Li ka sèch li paske li pwòch li. Men piga nou kole rad la avèk li, e piga nou kouvri rad, chofaj lan avèk rad la. Paske li ka eksploze epi sa ka touye moun. Fè atansyon avèk chofaj lakay nou, lè kote nou ye a, li fè frèt. Sa se yon chof bibwon, kote ou ka chofe bibwon pou timoun ou, si bibwon an glase, si bibwon te nan frijidè, sinon si dlo a glase, ou chofe bibwon pou timoun ou. Fòk nou fè atansyon, medam. Medam ki gen tete anlè yo, nou fè atansyon. Paske ou gen dwa fin chofe bibwon an, epi timoun nan ap kriye, nòmalman, lè w ouvri l, li ouvri l, ou ouvri l nan sans sa, epi lè w ap fèmen l, ou fèmen l nan sans sa. Ou gen dwa prese, timoun nan ap kriye, timoun nan bezwen bibwon, gentan, ou annik pran bibwon an ladan l, w al bay timoun nan, ou kite l branche. Non, medam. Piga nou gen tèt anlè. Lè ou pran bibwon an ladan l, oups, ou tounen l, plap. Fòk ou tande l fè kèp pou konnen ke li vrèman fèmen byen. Depi ke ou wè l fèmen byen, enben, menm si timoun nan ap kriye, kriye pa vle di ke timoun nan ap mouri pou sa. Pa presipite kò nou, pa presipite kò nou pou nou kouri, pou nou al bay timoun nan bibwon an, epi pou nou lese l branche, medam, se danjere. Si toutfwa, li bouyi, li bouyi, bouyi, jiskaske dlo a vin sèk anndan l osi, l ap eksploze. Nou fè trè, trè, trè atansyon a sa, paske li danjere. Sa, kote mwen ye a, li rele blender, men gen kote y ap rele l moulinèks. Alò, sa mwen ka di nou, medam. Gen medam ki konn itilize l pou fè ji, gen moun ki itilize l pou fè ji, gen moun ki itilize l pou fè epis osi, epis moulen. Bon, mwen menm mwen itilize pa m nan pou m fè ji, paske mwen gen yon lòt pou m fè epis moulen, sa m gen pou m fè epis moulen an, bon, li enpe lwen pou m ta al chèche l la pou m montre nou, se yon ti pe konplike. Bon, ban m montre nou l vit fè byen fè. Ok. Mwen menm mwen itilize sa pou m fè epis, paske mwen gen yon lòt tèt mwen ka mete l anlè l la. Ok, m gen yon lòt tèt m ka mete l anlè la pou m fè l mache, pou m fè epis. Men sa se pou mwen plis itilize l pou m fè ji. Men defwa m enpe prese, mwen plis, mwen fè epis nan sa osi. Men lè m ap fè epis ladan l, mwen remake ke sa li vrèman cho. Poukwa li cho? Paske, atann. Wi, poukwa li cho? Paske anba l, anba la, anndan sa, genyen, anfèt, la, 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 gen yon vapè ki dwe sòti. Fòk nou pa mete l yon kote pou l pa ka pran lè, kòm la si m mete l sou tab la la, omwen la li pran lè, ok? Omwen la li pran lè, bon, konbyen osi yo fè pye a pou sa osi, pou lè ka pase anba l, men li konn trè, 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 trè cho. Lè n ap fè epis, medam, mesye, lè n ap fè ji, nou wè ke blendè a cho. Mwen konseye nou debranche l kèlke minit, epi fò nou debranche l deja 1, epi fò nou lese l refwadi un peu. Si nou lese l refwadi un petit peu epi nou repran l, sa va. Men si nou kontinye ladan l, li ka gate si l pa eksploze, ok? Si l pa eksploze, li ka gate. Bon, li pa fasil, kòm m te kòmanse pa pli danjere yo avèk nou, m ap fini pa mwen danjere yo. Li pa gate fasil. Pa gate fasil, se pa sa m t ap di. Li pa eksploze fasil, padon. Li pa eksploze fasil, men omwen fòk nou fè atansyon. Fòk nou fè atansyon lè n ap itilize l. Yon lòt bagay ankò ki vrèman danjere e ki pe èt mòtèl, se sa. Ok? Sa se yon sèch cheve. Alala, medam, lè n ap lave cheve nou, mwen konseye nou, lè nou fin lave cheve nou, pou nou soti nan sal de ben an, epi nou vin seche cheve nou, swa bò tab nou, swa sou kanape nou, nou chita trankil, nou seche cheve nou. Paske ti sa nou wè la, li vrèman danjere, sa peut être mortel. Paske si toutfwa ou fin lave cheve w, epi w ap seche cheve w, epi kote w ap lave cheve w la gen yon kivèt dlo, li tonbe ladan l, li vrèman danjere. E pou ou menm osi, si kote w rete a, se pa yon bak a douch ou genyen, se yon, kòman sa s'appelle la, yon bennwa, ok? Si gen, ou si se yon bennwa ou genyen lakay ou, li tonbe ladan l, li gen dlo, si w anndan bennwa a, ou ap mouri. Sa ka touye moun. Ok? Li ka touye moun. Fòk nou fè trè, trè, trè atansyon avèk li. Epi, tout sa n ap itilize, mezanmi, toujou debranche yo si n ap sòti. Ok. Pou nou menm medam ki konn kontan lise cheve nou yo, ok? Nou kontan lise cheve nou lè n ap sòti, nou vle fè ti enteresant nou, ti bwòdè nou, devan tèt nou, nou fin itilize sa, nou prese paske taksi a la, sinon machin nan deja devan, l ap tann nou, swa yon sè, yon frè, sinon yon papa, yon manman k ap mennen nou, li gentan ap rete tann nou, n ap prese. Pa lese l alime, pa oubliye etenn li lè nou fin avèk li, paske sa osi, si li rete lan kouran epi l vin two cho, l ap chofe, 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 ben sa ka mennen bokou, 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 bokou dega. Gen yon lòt bagay ankò m te vle pou montre nou, se priz elektrik yo. Priz sa yo, nou gen tandans, si tout fwa li genyen 5 twou, pase pa m nan gen 5 twou, li gen 1, epi li gen 2, li gen 3, epi 4 e 5. Nou gen tandans, si li pran 5 bagay, 5, si li gen 5 twou pou nou konekte 5 bagay sou li. Non, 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 medam. Mwen dekonseye nou. Ok? Mwen dekonseye nou pou nou kite priz la avèk 5 twou a ladan, pou nou mete 5 bagay ladan. Mwen dekonseye nou sa. Si nou byen gade, n ap wè pa m nan, li gen 3 bagay ki konekte ladan. Sa ki konekte ladan, se televizyon m epi avèk box entènèt la ki konekte ladan, epi chajè telefòn, yon telefòn, chajè yon telefòn, pa telefòn mwen. Epi, sa m te vle di nou ankò, nou fè trè, trè, trè atansyon avèk sa, paske si nou mete twòp, twòp bagay ladan, bon, fòk nou respekte osi nonb de kilowatè la. Si nou mete twòp bagay sou li, sa ka pèmèt ke li vin gen twòp bagay elektrik branche ladan, li ka danjere osi. Paske si tout fwa tele a branche ladan, nou mete yon lòt pou nou branche frijidè nou, e sinon pou nou branche mikwo-ond nou, mete yon lòt pou nou branche fou nou, paske imajine ke tele a branche sou li, frijidè a branche sou li, fou a branche sou li, mikwo-ond lan branche sou li, sa fè twòp, twòp bagay n ap itilize souvan, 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 ki branche ladan. Fòk nou chanje, fòk nou mete yon lòt priz lan yon lòt pati lan kay la pou nou konekte lòt bagay n ap itilize ki rete branche tout jounen yo, paske mikwo-ond branche toultan, frijidè an branche toultan, tele a branche toultan, ou pa ka debranche yo. Dikou, fòk ou toujou kite yon lòt priz nan kay la pou branche bagay sa yo, paske li ka danjere pou nou. Alò, sa m ka di nou, mesye dam, fè atansyon, dakò? Nou fè atansyon. Se la mwen te vle mete fen avèk nou nan videyo a. Se la m te vle mete fen avèk nou nan videyo a. Alò, reste branche pou yon lòt videyo. Ok, reste branche pou yon lòt videyo. E pou menm k ap gade videyo sa osi ki poko abòne ak chanèl la, abòne avèk chanèl la. E si ou te renmen videyo a, pa bliye kite yon like e kite yon kòmantè. À la prochaine!.